Mezanmi guys, m pral pran ti manje la, m met vyann nan deglase, m ap bwè ti te mwen, yon sa nèg yo rete, ou konprann? La, m met pwa m nan dife, n ap wè, m lave l. Men, m gentan mete sou dife byen rapid. Mwen konnen gason m ye, m bay rapid, m fè mwen, m pa nan kale bouda. La, m ap netwaye vyann mwen, m pral moutre nou, m konnen nou bann lespri korido. Bon, ti bagay nou pral wè la, m pral panse o triman, men ni. E pa anyen non, m ap byen sizonnen vyann mwen, gade m pase ti dwèt mwen. Ou t ap gentan santi yon bagay si w te jwenn yon ti dwèt konsa tou. Men m ap byen pase vyann mwen nan sèl, ou konprann? Lè m fè yon ti ouvè l ankò, m ap goute l, m wè si l gen sèl. Pa di anyen non, pa di, wè, la m ap chofe ti dlo a, ou konprann? Ti bagay byen rapid, epi m poze. M ap chante ti mizik mwen, m son nèg ki renmen mizik anpil, sitou Gazzman Gwo Lèlin m t ap tande nan moman an. Ou konprann? La m chofe, la m ap chode vyann nan. Vyann nan byen chode, m ap bay li, la, nou va sizonnen ti vyann nan la, byen poze, m gade, m wè ase bouyon, byen marine l, wala, m ap vire l, epi tanzantan la, vyann mwen sou dife. A, byen rapid, mwen pa nan kale, mwen ta mwen pa sou dife, m pral met ti kokoyo mwen ladan l, bon, epi sa ka fèt pi vit, nou pral wè. Epi mwen, men, ti dlo kokoye byen rapid. Dlo koko, dlo koko, dlo koko, e, mezanmi, men diri. Men ni. Ooh. Ah, m ap manje la, papa. Antouka, guys, se te ti videyo sa m te pot pou nou, m ale.